M pa okouran de sa non. Of course, ou pa ta ka okouran. Bon, si moun nan pa vle fè pitit avè w, l ap pede jete timoun, kijan w pral fè okouran? Pa monte tèt ou tande avèk bagay bitasyon sa. E pou sa w te rele m nan a? Sis, ou konnen m anvan timoun. Ok. Sidje pote m plent ou wi. Ah! Sa Sidje di w? Li di m w ap bay anpil pwoblèm nan kay la. Kòman m ap ba l yon pakèt pwoblèm menm? Ban m di w. Kijan w ka konprann sa, m ansanm avèk Sidje nan kay, chak fwa n al nan relasyon, Sidje toujou ap fè gwo bri. Lè m di w gwo bri an frè m, e pa ti bri non. Sidje fè bri plis pase, se pa paske m pa renmen lè gason fè bri, okontrè, mwen renmen lè nèg lan fè bri koz sa se yon bagay ki eksitan. Moun nan montre w ke w dous, kòmsi l ap enjoy sa w ap fè ansanm avèk li. Talè, talè, sis, kòman mouche tankou w ap rele a? Sidje tèlman fè bri, li pa menm ban m tan pou m fè bri menm. Oh! An pou mouche tankou rele plis pase w? Sidje tèlman fè bri, li pa menm ban m tan pou m fè bri menm. Li pa menm ban m tan pou vwa m soti. E dèfwa m al nan relasyon.